Zanmi m, rèv mwen konn anpeche m dòmi. M vin Amerika gran. E m nan yon laj avanse la. M pa ka milyonè ankò. Men m ka fè yon mwayen pou m siviv. Ou menm k ap pran plezi w, m pa di w pa pran plezi w non. Men m pran plezi m deja. M ka fete. Pran plezi se yon bagay grandyoz li ye. Chwazi yon zanmi, yon fanmi, yon moun ou renmen anpil pou pataje pwojè e ou wè pwojè sa reyisi. Se pi gwo rèv mwen. Paske gen maladi, gen vyeyès k ap vin sou ou. Se nan laj sa yo, lè w gen bagay sa yo, pou wè moun k ap vin ede w wi. Moun ki nan enterè w wi. E moun ou goumen avè l nan rèv ou a, e rèv sa reyisi, l ap toujou bakòp ou. Paske gen anpil zanmi m la ki kouche malad la, yo pa t janm konn bagay sa yo t ap vin sou yo non. Sa fè, kite moun pran plezi yo, ou menm w ap travay. W ap travay. Èske w konprann? Pi devan w ap jwenn rezilta. Li bèl lè w chita nan backyard ou, de twa zanmi reyini.